Antouka, m te di l deja, m di nou ke m pa ka al fè bif avèk yon moun nou pa nan menm domèn. 1, si se te mizik, petèt, men l pa fè mizik. 2, m pa mwen m pa ka al fè komik, m pa nan teren komik lan, m pa t etidye komedi, ou konprann? E mwen m se yon nèg m onèt a tèt mwen, se sa m etidye m fè, depi m pa konnen l m p ap fè l. E dezyèmman, m di sèl bagay ki pou ta fè m diskite, m pa ka al diskite avèk yon pèsonaj, yon pèsonaj se yon bagay fiktif. Pa egzanp, ou pa ka plis diskite avèk Nicolas Toscani, ki te se non Nico nan fim li te jwe l rele Nico a, Steven Seagal, paske si w di Nicolas Toscani se yon fiksyon li ye, li pa, li nan tèt moun, li nan yon script, li pa egziste fizikman. Kidonk m pa ka al diskite avèk yon pèsonaj ki soti nan mo grèk persona ki vle di mask. M pa ka sa. Dèyè do mask la, moun ki dèyè l la, m gen bagay ke m ta byen renmen diskite avèk li. Men, an piblik. Ke nou fè yon ti live ansanm, an piblik, m ap rele oubyen l ap rele, epi n ap diskite pou nou fè pèp la plis pwofite de nou mete savwa nou atè pou pèp la plis pwofite de savwa nou. Ou konprann? Nou p ap pale anpil, nou p ap di blablabla, eksetera. Men antouka, ann kontinye e sipòte sa k bon. Men m ap toujou di li, chak domèn rete domèn yo. Rap ap rete rap, chante ap ret chante, komedi ap ret komedi. Babay tout moun! Je vous.